pozisyon nou nan moman sa a. Pèp ayisyen, Ayiti se pou nou. Nou pa ka kite se lòt moun k ap vin dirije l. Maten an, nou prezante devan laprès pou m pale avèk peyi an e pou m pale avèk lemond. Sa ki genyen an la a, nou te gen yon reyinyon avèk CAICOM jedi ki te 7 mas 2024. Reyinyon m te gen avèk CAICOM, se pa yon reyinyon. Men sa pou yo fè pou nou. Kòm yo te konsilte nou, nou di yo, men sa nou gen kòm plan. Nou gen yon konsèy de 3 manm e nou chwazi nan 3 manm sa yo, genyen 150 pati politik ki andose yo. Genyen 3250 òganizasyon popilè, fanm, peyizàn, ouvriyè, ki yo menm te andose konferans, te andose 3 moun sa yo. M te di CAICOM, antant sa a, pou n chwazi 3 moun sa yo, se yon antant nasyonal. E nou p ap negosye yo. Jodi an, m pa ka konprann. M tande yon desizyon CAICOM. Pèp ayisyen an, nou pa rayi moun. Men, fò nou fè moun tande rezon. E nou menm, nou rejte, nou rejte pwopozisyon CAICOM fè a. Nou rejte pwopozisyon CAICOM fè a. E pou plizyè rezon. Rezon sa yo, m vle pèp la konnen yo. Premye rezon an, kòman w vle nou fin goumen ak yon gouvèneman, nou jete gouvènman an. Jodi a, pou menm gouvènman sa a, pou m al chita sou tab avè l, pou m negosye avè l. Se nou ye. E nou te jete gouvènman an, se paske gouvèneman an, li t ap ankouraje kidnapin. Se li menm ki monte volim kidnapin nan. Se li menm ki ogmante volim ensekirite a. Yon gouvèneman k ap arete moun, k ap kraze manifestasyon, k ap ba moun bal, jèn. Yon gouvèneman se te kowonpi ki ladan l, pouse mete deyò anndan peyi an. Men kou CAICOM mande pou n al negosye, pou n al chita avèk reprezantan gouvènman sa a. Ebyen mezanmi, si se konsa nou te ka negosye avèk Ariel Henry, Ariel Henry envite nou pandan plizyè fwa pou n al pale avè l, nou pa ale. Nou p ap negosye avèk Ariel Henry. Jodi an, pou CAICOM pa pè, yo mande nou pou n al chita avèk Ariel Henry atravè reprezantan yo. M pa kwè sa posib. Dezyèmman, pèp ayisyen, CAICOM pa pè. Li envite Victor pou yo vin yon antite nan 7 manm yo chwazi yo. E koute, pèp ayisyen, se politik lan ki pou bay altènativ ekonomik lan. Men se pa ekonomi an, se pa mache ekonomik lan ki pou ban nou altènativ politik la. Pou regilarize mache ekonomik lan, Leta la pou l regilarize sistèm ekonomik lan. Kòman w vle jodi an, menm sistèm nan Leta ap regilarize an, pou se li ki vin nan tèt peyi an? Sa vle di, pral gen konfli enterè. Sa m vle di pa la, Menm nèg k ap enpòte anndan peyi an, k ap enpòte diri, k ap enpòte machin, k ap enpòte fè, k ap enpòte tout kalite bagay, Leta mande pou yo peye. Hein? Men kounye a, Caricom mande pou yo vin nan tèt peyi an. Èske n ka dakò bagay konsa, pèp ayisyen? Pèp ayisyen, nan sans sa a, nou rele pitit Desalin. Pitit Desalin gen pozisyon l sou kesyon twoup ke nèg voye ann Ayiti yo. Pèp ayisyen, nou pa dakò avèk twoup ke nèg voye anndan peyi a. Men Caricom mande nou pou n manje mo nou te repete deja. Men Caricom mande nou pou n al di, avan nou antre nan konsèy sa a, fò n di nou dakò avèk twoup peyi Kenya yo k ap vini ann Ayiti. Èske nou se moun ensanse? Mwen, sa vrèman difisil. Pèp ayisyen, lè n tande 9 manm nan konsèy la, gen 7 manm ki gen dwa vote e gen 2 manm ki pral obsève. Sa fè 9 manm. 9 manm a 3 machin. Machin. 9 manm, yo chak yon kay pou yo loje. 9 manm per diem. 9 manm salè. 9 manm ki pral depatcha Leta. Pèp ayisyen, dirijan sèlman pa anba bare nan mitan. Pèp ayisyen. Pèp ayisyen, Konsèy Caricom nan, nou menm, nou rejte l. Pandansetan, nou remèsye gen de manm nan Caricom. Nou remèsye anpil manm nan Caricom ki yo menm te dakò pou n te kolabore, pou n te kowopere ansanm. Menm lè nou menm, se pa Caricom nou te mande pou vin fè konsèy nou an pase pou nou. Pèp ayisyen, konsèy nou kreye a, ki senbolize peyi an, ke yo pa vle, n ap enstale l kanmenm. Pèp ayisyen, ou wè desizyon Caricom nan? Depi m fin pale bagay sa a, nou tou jete l nan poubèl. Jiskobou! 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 Di pèp ayisyen, blòk politik nou kreye, yon blòk politik ki gen pitit Desalin, FN, Guy Philippe, Konsosyòm, Jeantel, Sentaman ki gen yon gwo blòk politik tou, Lapè, Solisyon, gen twòp pati. Se 150 pati politik ki kreye blòk sa a. Ou wè blòk sa a? E nou gen anpil blòk nan depatman yo tou ke nou poko enskri. Pèp ayisyen, blòk politik sa a pa gen pou l nan gouvènman, kon vakabon politik, ou pa ka pot blòk politik sa a. Jiskobou! Jiskobou! Yon blòk politik ki gen boukliye anpil lòt pati, ou pa ka bat li. Pèp ayisyen, lawouze fè banda, toutan solèy pa leve. Ayisyen, si se konsa pou yo trete nou, pandan n t ap mobilize jounalis yo, nou te temwen. Gen de moman, pitit Desalin rete nan lari a pou kò l ak pèp ayisyen an. Gen de moman, nou avèk alye nou yo. Hein? Nou gouvènman an. Pou pa ka te andedan otèl, ap pran è kondisyone tout jounen. Kounye a, yo vle sòti anndan otèl pou y al nan palè nasyonal. E nou menm, yo vle sòti nan lari a pou n al repoze lakay nou. Yo t ap ri nou, pèp ayisyen. Pèp ayisyen, fè dezòd, fè dezòd, fè dezòd, fè dezòd. Fè yo tande nou. Depi nou fin fè konferans la, Tout pòt biwo Leta yo pral fèmen. Depi nou fin fè konferans la, anpil manm caricom yo va pran nòt de sa m ap di la a. Piga yo pwolonje ya goumen, yo chache, yo jete premye minis lan. Pa konprann jodi a pou caricom ap vin prezante nou yon koulèv 7 tèt. Nou pa ladan l. Kafe agima, nou pa bwè l. Pèp ayisyen, pandan nou respekte manm caricom ki te pale avè nou yo, nou apresye sa, nou wè volonte yo, men yo pa gen ase fòs pou fè sa n vle a pase. M remèsye yo pou sa. Premye minis, Babada. Premye minis, Miya. Premye minis, Nason, anpil lòt premye minis. Bahamas la, nou salye yo. Nou salye yo, nou t apresye yo fason yo te resevwa nou atravè yon zoom nou te òganize yon rankont avèk yo. Ebyen, maten an, se avèk pèn, avèk kè fè mal, nou pran desizyon caricom nan, nou lage l nan poubèl. Pèp ayisyen, jounalis yo, mobilizasyon yo pral tounen pi byen nan 4 kwen peyi a. Kounye a, nou fin retire Ariel Henry e Ariel Henry pale pandan l andeyò peyi a e sa montre yon konplo pou nou. Ebyen plan sa a, n ap plante l anba tè, li p ap ka reveye. Pèp ayisyen, jounalis nou yo, nou mande antite entènasyonal yo pou pale avèk yo. Paske nan diplomasi, nou pa gen lènmi. E jiskaprezan, nou te felisite Lèzetazini paske Ariel Henry te mande avèk twoup, avèk Marines pou te vin mennen Ariel vini. Lèzetazini te refize. Nou t apresye jès sa a. Men, pou le moman, bagay m wè k ap pase nan caricom nan, nou pa dakò l e nou p ap janm dakò l. Pèp ayisyen, pitit Desalin envite tout lòt lidè nan site, nan caricom, sof akò 21 desanm ki se Ariel Henry, sof laboujwazi ki se sektè ekonomik lan. Apre sa, pou n pale, paske se pa lòt peyi ki pou di nou sa pou nou fè. Se sa k fè, maten an, m remèsye laprès pale, ekri e televize pou n di yo nou pa dakò avèk desizyon caricom nan e n ap pouswiv avèk sa n rele konsèy nan tèt peyi a. Peyi a, gwo peyi yo dwe pran nòt. Se pa menm lidè lontan yo ki la. Gade vizaj mwen. Non pa m rele Moïse Jean Charles. Non pa m, se pa nenpòt ki non. S on non lemonn antye respekte. Pèp ayisyen, m tou denonse on depite ameriken k ap atake depite sa a, Moïse Jean Charles, yon ansyen majistra, yon konseye prezidan, yon kandida ki te eli kòm senatè de la Repiblik, yon Moïse Jean Charles.